rale de twa moun avèk kot seri de sponsor m wè ki tankou ke m alèz ansanm avèk yo, m eseye fè l. Men m eseye fè l, se pa sèlman pou ti zanmi non, m fè l on bagay vre si m pwopoze yo, lè y al gade, yo wè kisa yo menm yo ka jwenn de li. Pa egzanp, m konnen gon lè ke m te pwopoze on emisyon, e pa menm isit menm, se te Okay, se te yon patnè m ki t ap fè l bagay, m di, a, sa n panse kòm gen biznis la nan Okay, m di, kisa w panse si w ta fè tèl, tèl bagay, tèl bagay? L ap bon paske emisyon an li ekoute, e li tout moun bagay, ok, yo tande, y al swiv emisyon an, epi yo pa aksepte. Pandan ke m te pwopoze on vlog li, yo pran vlog la, ki tankou ki sou Instagram, k ap fè on pakèt lòbèy, ki gen on pakèt moun k ap swiv yo. Sa vle di yo wè kisa ke w ap ka rapòte yo ou menm. Donk, ou ka fè pwopozisyon an, men se sponsor a li menm ki pral deside. E m pa gen, gen seri de sponsor m pa gen ase pouvwa, pouvwa pou m ka di a pran entèl mwen. Si tankou gen yon pwopozisyon ki pou fèt, m ap di a, m pa ban n manti, si n pral soti tèl, tèl pwojè, si n ap soti a tèl pwojè, si n gen emisyon sa, l ap bon pou nou anpil, si n gen Jeanne 12, l ap bon pou nou, si n pran Pimp News, l ap bon pou nou anpil, si n gen tout nèg sa yo, si n gen Robinson Hassan, n gen Carel, nou gen Gandhi, l ap bon anpil. So yo menm yo pral fè rechèch yo, yo tcheke, yo tcheke, epi y ap chwazi. Ok, enpòtan. Gon epòk, Baky te abite bò kay Martelly. Ban m al pran chajè. M ap vini, ban m, telefòn mwen al dichaje, m ap pran chajè. Al pran chajè, al pran chajè, al pran chajè a. E big up tout, m pa bliye, big up sponsor yo, Global Solution, se si w gon biznis nan Miami, yo ka vini mete yon ATM nan biznis la pou ou. Pimp News, se li ki responsab nou an imaj, Pharaon Store, tout moun ki bezwen byen abiye, Kòb pa chè, se yon pwodiksyon n ap travay avè l. Big up Miami Boy, ki se youn nan gwo sponsor show a. E big up tout, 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 se aktivite Big Fa a. Big up tout moun ki branche la, men. Chapo ba pou nou, paske n ap byen fè entèvyou. E big up Extravagantia. Se yon sit ou ka just moute al achte rad, gen rad fi, gen rad gason. BMG Music Group se yon aktivite k ap travay. News Promo, se li k ap repost nou. Shade Entertainment, si w Boston, ou bezwen fè bèl foto, se nan Shade pou w ale, foto sa yo p ap flou. E Ricardo Show, misye nan Montréal, big up BMG Fondation k ap travay, Rap Infini Show, big up Jean. M la, m la, m la, m back. Ok. Tout fanatik Baky yo fè m wè ti dwèt anlè, ti dwèt anlè, fanatik Baky yo, ti dwèt anlè. Entèvyou a bèl anpil. Jean zanmi m. Ok. Ok, ou bon la, ou nòmal la? M nòmal la. Ann fè rapid pou yo pa pran kouran an. Why guy? Ok, gon epòk, Baky, nou wè Baky abite nan yon gwo, gwo, gwo kay. Si ou pa gen envite nan kay la ou pap ka vini paske gon sekirite. Gon nèg ka yon gwo 12 nan menl devan fò w pale avèl anvan w antre nan kay la. E èske se de lebèl la? Paske gen lè zon di k di Baky ap di la ti mesye Martelly yo kounya la paske gon epòk nou wè Baky fè kolaborasyon a nèg sa yo e paske pa bliye Baky pa nan politik, Baky se mizik li fè. Si Sandro renmen vibe Baky, lòt piti a renmen vibe Baky, Olivier renmen vibe Baky li oblije travay. Ki deal ou te gen a nèg sa yo? E, kay w ap di a, se la m se la. Non, non, m pral vin nan kay la. Pase m pral vin, ann pale de deal la avan. Kay la ap vini. Non, m pa t gon deal non, apa. M pa gon deal ansanm avèk Duro Yani. Nèg sa yo se zanmi m, ou konprann? Nèg yo se, yo abite pre m. And lè m bezwen record, depi nèg sa yo la studio yo ouvè 24 sou 24 mwen. Se la ke m record ou an danje, se la m record prèske tout album mwen nan dènye album mwen an la. Se la m prèske record tout nèt nèt. Donk nou fè mizik ansanm. E mwen ekri pou nèg yo, nèg yo pwodui pou mwen. Donk, se te yon echanj de sèvis li ye. M rann ou sèvis, ou rann mwen sèvis, m rann ou sèvis. Nou trip, nou bagay, ou konprann. Tout isit nèg yo la, okontrè m gen randevou ansanm a Yani demen. Misye ap vin fè prèske tout jounen an nèt ansanm avè nou. Epi pou n ka pwodui, pou misye ka ban m kèk touch sou albòm pa m nan, ou konprann. Se de nèg m la pou yo, yo la pou mwen. Donk, se pa tankou yon deal, tankou e kòmsi entèl ban m lajan pou sesi. Non, e pa sa l ye. Ok, ann di, alepòk, èske Baky t ap fè ase kòb pou l anfout kay sa? Pase gwo, gwo kay chè sa. Èske lebèl la te pran responsablite oubyen Baky fè ase kòb, sponsor melanje, epi pou yo peye kay sa? Pase kay sa, m pa menm vle bay pri a, pase talè y ap vin, talè yo vin, yo pa ka kidnape Baky sou Instagram nan, yo pa gen pouvwa. W ap fè moun yo panse se yon gwo chato m te ye. Moun yo pa non, tande, Baky, lè m ap di sa, e fò m fè moun yo eseye konprann. Gen de standard ou gen nan lavi w, fòk moun kesyone. Poukisa? Paske Ayiti, Nou pa fè kantite kòb vre. Paske moun yo ap di yo renmen nou, yo pap achte anyen. Prodigy, Prodigy, Prodigy nan zòn nan wi. Èske se lebèl la? Paske m konn Prodigy li menm. Li gen bagay l ap jere. Èske se lebèl la ki te jere kay la oubyen Mako Tèk Tèk? Mako, ki kesyon pou Mako? Paske m pa wè Baky a Mako ankò. Ti piti okay la m ba ou avè l. Pale tout. Èske se sa w ap vini? Bon, m ta Mako nan enposib. Bon, bon, pale. Èske se lebèl la ki te kreye sa oubyen se yon kontak? Pale pou jwenn kay nan zòn sa tou papa. E pa nenpòt moun non papa. Ou konn a ki kòb la ou ap fè yon fèmen kay la. Gade, tout sa m pral fè, m pral annik, m pral fè yo voye video kay la ban mwen pou m fè, m fè moun yo konnen nan ki kay pou moun yo pa panse nan chato m te ye, paske kay w ap pale a menm mwen m ta anvi antre ladan tou paske genlè se lòt kay w ap di. Ok, alepòk pase, menm lè m vin nan kay sa mwen menm, m di, m di Tripotay kote m pral la, paske mwen m ap vire nan yon pakèt bagay, m di Tripotay kay kiyès m pral la? Tripotay di kay Baky. Ay, non, mèsi papa. Mwen non kay la se yon, se, m ka di se, se, se yon zanmi m wi ki te, ki gen yon sè l ki fè, ki gen yon ajans ki ap chache kay pou moun. Tankou li gen yon pakèt kay epi sitou kay ki fèk fèt epi ou menm ou ka lwe, ou ka lwe, ou ka lwe. Epi m annik wè kay sa, m al vizite l epi m renmen l. Ou konprann? M te renmen l non sèlman paske li yon ti jan ekate. Kay la, kay sa endepandan amò. Yeah, yeah, li yon ti jan ekate epi pou tout sa ke yo te ofri m ansanm avè l, m te gen sekirite, epi li te gen yon bèl espas pou dèyè a, li te gen, li gen pisin, li gen, li gen yon pisin jiska prezan yo pa met dlo ladan. Epi, donk, men se te plis pou sekirite a, ou konprann, ke m te pran kay la. Paske moun pa ka sou plas bwa epi yo di y ap pase kay Baky, fò gen randevou. Epi pou jan ke li te ye a, kote l te ye a, si se pa mwen ki di w tankou ki vin pran w, menm si m ta ba w adrès la, ou pap ka vini. Bon, m di w, m di kote m ap fè la, se m vire, m vire, m vire, m vire, m di, ok, bagay malè, ok. Yeah, fò atis yo manyen kache tou, e li l ye. Enpòtan, fò yo kache. Selon atis, ou pa gen dwa, ou ret nan yon kay, ou ret nan yon kay tankou ou menm, ou pa aksesib a tout moun, koz se nou k ban m lajan. Si nou menm nou ban m lajan, fò men m ka, m ka, m ka, tankou, m sèvi egzanp tou. Ou konprann? M ka montre n ke lajan ke n ban mwen an, men sa m fè avè l, m mete n yon kay, nou ka fyè. Chak fwa nou wè m ap byen pase, m nan yon bèl kay, nou te sipoze ap bat bravo paske se lajan nou. Enpòtan. Nou te sipoze plis, ba atis la plis kòb lè nou wè l. Wi. Met cash app mwen la. Gen de, gon pakèt bagay ki deklannche. Te gen ti tè pale aktivite w te gen avèk Roody a. E nèg yo fè mizik, te gen non k site, te gen yon pakèt bagay ki fèt. Kounye a la, an di, kòman w te amòti bif sa yo? Ou te fè yon mizik avèk Roody, pa t gen anyen, menm si te gen yon bagay ki te rive ant misye avèk lòt moun, nou pa bezwen pale de bagay sa yo. Kòman w te amòti bif sa yo? Paske pa bliye, chak espas atis la rive nan lavi l, li aprann li yon bagay, pou l yon erè pou l pa sipoze fè l ankò. Kòman w te amòti bif sa yo? Paske dènyèman la m sot wè w fè yon foto a Master Brain. Paske m konnen dèfwa ou potko janm wè Master Brain nan lavi w. E m te wè misye, non m te wè l, kilè m te wè Master Brain? M pa t wè l souvan, but on de twa fwa kanmenm. Tout lè bagay koudeta ou pa t konn wè Master Brain. Gon bagay ki deklannche, epi gon bagay, kòman w te jere bagay sa yo? Monchè, lè l fèt, nou fè koudeta, E se te yon trip man, ou konprann? Se te yon trip, e menm jan ou wè lè bagay ap pase, nenpòt jan ou wè sou entènèt nan moman, Mechanste ka pa ka pran pati, li fè yon mizik, tout. Ou konprann? Si se yon bagay ki fèt, tankou, ki ap fè bri, ou menm antank atis, ou ka pran l, ou use li, epi ou menm ou fè yon trip, ou lage yon track ou konnen k ap fè pale anpil, paske track la se sa l te ye, se te koudeta, kote ke w ap mal jere, nou menm n ap pran l nan men w, se sa ke l te ye. Donk, lefè ke misye te gen yon istwa ki yon ti jan resan, ke kote ke ou konprann? Non, ou ka di nenpòt jan. Ou konprann? Donk, lè sa ke, m just use on bar, m ba misye big up la. Ok. Se pa tankou se yon bagay ki tankou ou konnen ki pral. On bagay pèsonèl ou te gen a nèg la. Li pa t pèsonèl, li pa t pèsonèl, ou konprann? Epi, Apre sa, nèg yo vin pran l pèsonèl. Ou konprann? Lè yo vin pran l pèsonèl, epi yo vin di ki ap fè repons. Bon, tout lè y ap fè repons lan, m panse nou pral fè yon bèl bif mizikal. M pa t menm panse l t ap menm nan nivo ansanm avèk Papi Dye a. Paske Papi Dye li menm, li te vin nan yon sans kote ke nou pa pale a lòt, lè n wè n pa salye lòt, epi team ni, lè l team mwen, team yo, nèg ap fè ti bagay, ou konprann sa m di w la, se konsa ke l te ye. Donk m te di, lefè ke m fè mizik a Roody deja, Epi, m di, a, si m ap fè yon bagay ansanm a misye, genlè nou pral fè yon bèl, nou pral fè yon bèl konpetisyon la, donk m ap ranje kò m. M pa t pran l tout bagay. But, lè m gade m wè flayè, kiyès m wè? PJ. Ok. Ou konn men, ou konnen yo di w, l'ennemi de mon ennemi est mon ami. Sa vle di misye te gentan pran m pou yon enmi. Ok. Li fè alyans epi l al pran kiyès? Master Brain. Master Brain, paske l konnen Master Brain te gon pwoblèm alepòk, t ap tik tik nan dèyè Wendy. Ok. So kounye a m di, kèt, gade sa misye al fè la. Si misye fè sa, se ke misye kanpe on lòt jan la nan moman, bif la vin serye, misye mande m lagè. So men menm, e kòmsi l vin on team, team sa kont team sa, team A kont team B. Ok. Men menm gen 2 gran jwè avè m, paske lè sa m sonje m te gen Messi nan ekip la ki se mwen menm. Cristiano ki se Wendy, epi m gen Zidane ki se Tchòbòl. Sa vle di 3 gran mèt sa yo, epi nou, epi yo menm, e Roody an di ok, si Roody te. Oh, jan m ap gade a la, genlè Miami Boy vle bay kado anvan l ale. Miami Boy on nèg Okay li ye, li di men sèl li menm avè w ki pa simante pye kabann. Wi. Ann avanse. So, non, Miami Boy, on bon grenn. So, Cristiano Ronaldo, Messi, Zidane nan, non, m p ap di Zidane non, paske Zidane, ok, ann di Zidane. Nou te anfas Veron, banm on lòt jwè. Oh, ah, men, oh, depi e foutbòl, m okin de sè repons. Nou nan fas Veron, nou nan fas avèk, Ortega, si e Veron, Ortega, Batistuta. Batistuta. Non, men, non, m pa ka di Batistuta, gwo jwè, non, men, ou di, ann bay Roody, omwen yo te gon Neymar nan ekip la. Ok, ann bay Roody kredi a, yeah. Ann bay Roody kredi a, sa on bon Neymar. So, kounye a la menm, ou vin anfas, gran foutbolè sa yo, sa n fè nou menm, le fè ke ou konnen menm antanke Messi, e m wè sa k ap vini an, ti jwè, m wè se ti jwè, m di a, si se pou rap bagay, m ka jere sa pou kò m, m di Cristiano, zen sa ou mèt depoze, nou poko bezwen antere nèg yo, ou mèt poze Cristiano. M di Zidane, relax Zidane, Zidane pa tande m li menm, Zidane ale, Zidane tchòbòl wi, Zidane ale, li lage. But men menm m di a, Nou men sa n pral fè. Lè nèg yo vin soti mizik la, epi nou fè l, vin lage Doub Blan. Baz, se te yonn nan pi bèl moman ke rap kreyòl te konnen. Wi, non, sèl pwoblèm ki te gen, animatè yo pa t fè ankenn kòb menn. Paske festival la nèg yo pa anime l. Paske. E non sèlman sa, e n panse apre sa tou te gen yon pakèt kòb ke nou menm nou te ka fè ke n pa t fè. Ou konprann se sa k fè baz, m pa, E sa fè m pa ka fè bif ankò menn. Ok, M pa santi m ka fè bif ankò. Gon kesyon m ta pral poze w la tou. Paske m tèlman gen kesyon pou m poze w, sa m toujou ap di atis yo, lè nou fè bif la, èske nou pa eseye mete de moun pou kanalize sa n ap fè a? Paske pa bliye, si w gen popilarite, Roody gen popilarite, tout nèg yo gen popilarite. Nou ka nou menm nou pa nan pale, men nou gen de moun ki ka chita planifye. Mesye, ann fè yon toune koudeta non. Baky a team li, Roody ap vin a team li, epi kòb la ap fèt. Kounye a si n ap pede fè bif, fè bif, fè bif, n ap moute like moun, n ap fè moun sot vin sou Instagram, moun yo p ap di anyen. Poukisa nou pa kanalize bif la nou lè nou fè l? Enben, se te sa ide a menn ki fè ke m te vini ansanm avèk ki fè ke m te vini ansanm avèk sa m te pwopoze nèg yo. M te di yo, ann fè yon albòm toutswit apre, n ap fè toune pa nou, paske pa gen yon moun ki te vle fè l. Paske, e kòmsi, nèg yo, kòb ke nèg yo mande si yo ta vin fè koudeta ansanm avèk Zokoko, nèg yo tèlman, nèg yo tèlman mande lajan, lè m di w si tankou ou ta di, ok, e Pidje, ann fè tèl bagay, tèl bagay, oubyen, e, Master Brain ann fè tèl bagay, oubyen, e, Roody ann fè tèl bagay, nèg yo tèlman pase wo ki fè pwomotè yo te vin pè envesti tout kòb sa yo. Talè pase bak ou gen anpil fanatik ki talè wi. Gen gon zanmi m Montréal ki di l ap ba 10 moun kat. Misye rele Ricardo. Se talè ban m ekri yo pase fò n ba moun yo kado an mwa desanm nou ye. Misye ap bay 10 moun kat. E Miami Boy di li menm li pral fè dezòd talè pase Baky pral bay kado anvan l ale. Kounye a an di lè nou te pwopoze bagay la nèg yo pa dakò. Oubyen lè w te di nèg yo pou nou fè albòm nan. Nèg yo te dakò monchè. Wendy te vrèman dakò. Trouble gentan dakò. Manager gentan ap jere papye. Gaël, Cutie Ga gentan ap jere papye pou nou menm pou nou ka ale byen rapid paske nou pat vle sa mouri menm jan petèt lè Level te fèt ke l te mouri. Nou pat vle l mouri. So nou te vle pwofite de bif sa pou nou menm pou nou fè kòb avè l. Paske se objektif la. M pa ka fè bif ansanm ak yon nèg pou mwen pou m ap fè moun bat bravo. Bagay sa pase deja. Bagay sa pa egziste ankò monchè. Bravo pa peye bil mwen menm menm menm. M fè tout eksperyans bravo pa janm peye yon bil pou mwen. So m pa fè bif pou just konsa konsa. Si w pa ka m konnen ke si n ap fè yon bif, m pa fè bif m pa pral nan goumen avè w. Si n ap fè yon bif mizikal, si w gangsta w fè bif gangsta w pou kò w, al pou kò w paske mwen m pa gen tan pou bagay sa yo. Men menm m fè bif mizikal. Si m ap fè yon bif mizikal ansanm avè w, M pa ka fè kòb avè l, poukisa m ap fè l? M pral fè l poukisa? Pou m montre m pi fò, m montre m se si sa pi fò pral fè m mwen. Non, m ap fè fò m fè kòb avè l. Si m ap di m pi fò, fò m fè kòb ansanm a pi fò m nan. Donk, toutotan nèg yo pa antre sa nan may yo, m p ap ka, m pa ka nan bagay sa menn. Ok, ou pa nan bagay sa. But Roody, Roody gon ti may. biznis wi, m pap ba w manti. Ok, ann di, ann di, mwen, gen kesyon sa pral vin aprè. Gen, pi fò nèg ki Okay yo, yo di Baky pa ba nèg nan blòk li respè. Mwen m gon pakèt jan m konprann li. M konprann li, lè w t ap leve nan yon kote, ou evolye, nèg yo pa vin wè w menm jan an. E dèfwa tou, si w nan yon tou ou poko sòti nan twòp, ou poko ka ede moun sòti. Alèz. Men tou, dèfwa gen atis ki konn tèlman santi yo sipèsta, sorry, lè yo rive nan yon nivo, yo meprize nèg bò lakay yo. Poukisa? Paske, nenpòt kote nèg ap fè rap la, depi l pa vin viv nan Pòtoprens, labouyi pou chat l ap fè. Kounye a bagay la gen dwa vin chanje, kounye a gen entènèt, men lontan e konsa l te ye. Non, e sa, jiska prezan pou mwen menm se sa l ye. Ok. Kounye a la, èske vrèman gen ti neglijans Baky pa ba nèg yo baz oubyen gen ti nèg k ap hate? Paske gen lèzondi k ap pale ok, Baky se nèg, li se si. Pase pa bliye, menm si w te pretansye lontan, moun pa t konnen w, kou moun konnen w y ap di w e pretansye, misye ap fè stil sou moun. Kòman w jere atis ki Okap yo, Okay yo? Èske w nan relasyon a nèg yo? Paske gon piti m te konn wè avè l m pa wè a misye ankò. Kiyès? Piti te konn frape pou ou lontan an menn. BG! Non BG e frè m menn. BG, BG e frè m. BG still nan lavi m. BG still frè m. M al Okay avan yè la BG, misye avè m. M al kot BG n ap bwè gwòg nou nan videyo sa misye poste l tout sou bagay. Sa vle di depi m ale, m al nan zòn nan m konnen sa BG se frè m. Anyen pap chanje nan sa. Depi e nèg m te kòmanse avè yo. Ou te kòmanse avè yo. Men gen de nèg. Gon patnè k ap fè yon emisyon li di m dèfwa ou pa ba nèg, ou pa ba nèg yo shout out. M pa konn si w te, paske gen de nèg si w pa t zanmi nèg la. Wi, epi tou frè m, dèfwa se bliye men. Dèfwa se bliye. M ka pale la, epi sa pa pase nan tèt mwen. Men se pa tankou se vle m pa vle. Depi m wè w m ap ba w respè a men tankou si m la, m ka pa sonje pa egzanp, èske si pandan m ap pale avè w la la m ka sonje. Si e pa ou, kounye a m ka sonje pou m salye Zonaz. Ou konprann paske depi m wè w m wè Zonaz men m ka fè emisyon ansanm avèk lòt nèg m ka pa Zonaz ka pa vin nan tèt mwen. Ou konprann koz m pa nan anbyans ki pral raple m li an. Ou konprann sa m di w la men se pa tankou se de respekte. E bliye ou bliye nèg la. Se toujou menm lanmou an baz. M ale m Bahamas premye nèg ki vin jwenn mwen Zonaz li menm k ap anime mwen toujou menm love la. Ou konprann? M pa gen pwoblèm ak okenn atis Okay frè m. Tout zanmi m te gen. Talè, talè, banm, m ap mete yon bagay la. Pase, ou konnen, talè m ap mete yon bagay, Baky. M ap met Cash App mwen pase Miami Boy pral ba moun yo kado. Pase ou konnen misye se. Poukisa ou pa met Cash App mwen tou? M gen Cash App tou wi. Ou konnen misye se youn nan, non sa e kado. Bon, ou pral voye kòb tou Baky. Fò n ba moun yo kado. Pa gen pwoblèm, ou konnen pa gen pwoblèm. Miami Boy se youn nan sponsor show. Ou konnen depi m ap bay, m konn Blake ap bay. Wi, pase fò, pase nou pral ede moun yo, Hip Hop Street Haiti. Miami Boy se youn nan sponsor show a. M ap mete Cash App la pou li pou l wè l. Paske pa bliye Baky, gen de moun ki felisite Baky paske Baky chanje konplètman. Mwen menm se nèg ki felisite w anpil paske ou chanje konplètman. Gen yon lòt bagay tou, gen de estrateji ou vin mete nan biznis la, gen moun ki kontan. Men gen moun ki plenyen tou, paske lè yo di RKM se Prodigy epi Ex Dabos. Eske se paske w kole pre Prodigy twòp ki fè w al fè popilè Nation paske pa bliye nèg yo te ansanm yo te vini bagay la te fèt paske gen moun ki pale ki di way m pa sispèk Ex Dabos ankò se Prodigy m tande ap pale paske nan yon ekip ou gen dwa gen yon nèg ou pi alèz gen dwa gen yon nèg tou se avè l ki ba w plis konsèy men pandansetan ou gen respè pou lòt nèg la. Pou lòt nèg la alèz. Poukisa ou pa toujou travay sou RKM, ou oblije al mete yon lòt bagay ki se Popular Nation. Èske se kontra w ki te fini a nèg yo, oubyen ok, ou santi w ka vole pou kont ou, vole pou kont ou. Èske nèg yo te dakò, Exaboss pa nan biznis la ankò, oubyen se afè pa w w ap fè a Blick? Ok, non, m pa t, se te kontra m ansanm avèk RKM ki te fini, m te gen chwa swa m renouvle oubyen m pa renouvle. Ou konprann? And lè nou lè nou ta pral renouvle, kondisyon yo pa t vrèman reyini. Donk, nou te vin deside nou chak fè wout pa nou, men ki pa t retire onkenn nan lanmou m pou RKM, ki pa t retire onkenn lanmou tou ke RKM gen pou mwen. E just, se te yon chwa, e m ka di li te strikteman biznis. Ou konprann? Li te strikteman biznis, e nèg yo te konprann tou. Ou konprann? Paske, e kòmsi, m nan yon pozisyon kote ke M nan pozisyon kote ke gen seri de bagay ke men menm m vle pou tèt mwen, and m gen mwayen pou m ofri tèt mwen yo, m vle yo, men le fè ke ou jwenn seri de, ou jwenn seri de kòmsi moun ki gen lòt ide, tankou ki gen lòt ideyoloji, moun ki vle al nan lòt direksyon, li te vin yon ti jan mare pou yo, paske yon atis fò w ka eksprime w, fò tankou sa w vle fè pase a, se li k pou pase, ou menm, ou, se ou k ap viv, tankou m ap viv la, tankou gen seri de reyalite men menm m wè, m wè kijan men menm m ta kanalize m pou m pase, kijan m te ka fè, kijan m fè m pou m pase. Donk, m di a, ok, m ka fè tèl bagay pou kò m, piske deal sa, li fini, epi ban m al eseye kreye yon bagay. Epi lè sa, m te gentan gen, te gen kèk ti, te gen kèk ti divizyon pa anba, anba, anba. Moun pa konnen. Sa vle di, lè w pale de divizyon, ou menm avèk label la? Se pa mwen menm, se pa mwen menm, se pito nan staff la. Paske oubyen ex avèk Prodigy. Non, se pa ex avèk Prodigy pa gen pwoblèm. But ou konnen ke staff la pa t sèlman de nèg sa yo, staff la te nenpòt 7 nèg. Ok. Oubyen plis, men li te vin redwi a 2 nèg. Ou konn sa k fè sa? Donk sa vle di ke te gen yon pakèt faktè ki te la, ki te vin di, apre sa m vin di a, e nan moman m ap devlope, m gentan ap rive, tankou m gentan ap pran tout nivo sa, m pa ka kite tankou seri de ti pwoblèm lòt nèg yo genyen te ka vin afekte men menm karyè m. Ou konprann? Donk m di ok, kòm deal la li pa pase, ban m al eseye fè afè pa m. Epi m te toujou gen Blake, m te toujou gen ex. Ou konprann? Nèg yo di ok, Blake, si w ap fè l, m ap ede w ansanm avè l, m ap ede w devlope Popular Nation, se te ide a sa. Donk nou fè l, e m te toujou kenbe bon relasyon ansanm avèk X, jiskaske nèg yo te vin di ke y ap fè yon kanpe ansanm avèk RKM pou yo menm pou yo ka rebalanse pi devan pi byen. Ou konprann? Nèg yo te fè yon kanpe epi yo al eseye, yo relanse ankò, m kwè jiskaprezan nèg yo ap eseye frape avèk yon piti Okap, m kwè ki gen anpil talan. Ok. Men, O, n ap di, Miami Boy gentan voye kòb li a wi papa, n ap tann kòb Baky a wi. Non, bon, m ap pale avè w, lè m fin pale avè w, m ap voye l. Non, Baky, nou gen entènèt yo p ap pran kouran. Non, m ap voye l, ou mèt tèt frèt. Kounye a la, nèg yo dakò w al fè popilè, pase pa bliye, gen de bagay Baky, jan nèg yo pale l, nèg yo panse, paske, men lojik la, si m t ap travay avèk yon pwodiksyon, pa gen moun ki konnen konbyen kontra m te ye, si te 1 an, si te 2 zan, epi m leve konsa m al fè afè pa m. Paske Ayisyen premye sa k ap vin nan tèt li, a, misye engra. Dezyèm sa k ap vin nan tèt li, li toujou panse l konprann bagay yo. Pandansetan li pa konnen sa w ap fè a, gen dwa se update ou update sa w ap fè a. Se menm bagay la, men se menm nèg yo k vin sou yon lòt non. Alèz, wi. Èske ide a e konsa l te pase? Gen lontan m pa tande ex Dabos, m te wè misye nan bagay Big Fa a, men menm si m pa tande Blake, men depi m wè Baky m wè Blake tou. Alèz, m dakò wi. Kounye a la, èske nèg yo dakò pou Popilè Nation nan se yon eleman anndan RKM nan, oubyen Popilè Nation nan se bagay pa la pa, se Baky ki CEO, epi se Baky k ap fè afè l, epi bagay la ap mache? Non, se te ide a sa menn. Se te kreye Popilè Nation anba RKM li te ye. Sa fè Popilè Nation pa vin anba RKM, se paske RKM te vin kanpe. Ok. Ou konprann? Lè RKM vin kanpe, Popilè Nation li menm li te oblije vin pran vòl li pou kò l. So kounye a li menm li vin etale li, li eseye eksploze pou kò l. Donk se pa, se anba RKM ke li te sipoze ye. E relasyon m ansanm avèk Blake, se paske Blake pa t sèlman yon pwodisè mwen, li pa t sèlman la nan mizik, se paske Blake te tou entegre l nan lavi pa m tou. E kòmsi misye t ap ede m devlope m antanke moun, antanke atis, antanke tout, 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 tout bagay, ou konprann? Donk misye t ap veye sou byennèt mwen an jeneral. Donk e sa fè w wè relasyon m ak misye gentan la, li devlope l tout sa, e tout kote m ye se Blake, tout bagay mwen nèt se Blake, jiska prezan m ap frape. And se, m toujou gen menm respè a pou ex, okontrè l gen pou l, misye se yon gran chèf wi, konn misye fè manje, M konnen, m konnen, m konnen. Misye te fache avè m papa, misye fache avè m papa. Ex fache avè m wi papa. E vre? Bon, misye konsa, misye, misye Non, ex fache avè m papa, nan parantèz. Se patnè ki te bò kote l la ki pa ko menm konn sa k rele lebèl la, misye te gen yon patnè avè l, yon patnè avè l, yon moun fou. Ah, m wè kiyès. Misye te rele, ah, m bliye non misye, but m wè kiyès. On moun tèt anba nèt baz, misye di misye. Men ex se patnè m te kwaze misye. Non, ex, si moun konn sa ex fè pou rap kreyòl, se yon nèg depi yo wè l, yo ta sipoze bat gran bravo. Mwen menm, Ex. M te di yon nèg nan sa nan yon entèvyou, se RKM ki fè moun konn valè atis. A e vre. On nèg gen dwa fè tout afò, paske menm de, e nou kreye ou ye ou ye. Men RKM, se youn, menm si li pa yon lebèl 100% menm jan avèk lòt lebèl Etazini yo, men lè w ap deal avèk RKM, li fè w konnen w se yon atis. Alèz, sa e vre. Strikti l mete pou ou a, epi jan li travay avè w, e RKM se nèg, tout sa m di Blake li, li egzekite l. M di Blake, m pale ak Alan Henry baz, gon bagay nou ka fè. Li di baz, m di e pa koze konbyen kòb li ka koute, m gentan pale ak Alan Henry, ann fè sa nou ka fè a. Blake make sure pou atis li a, pou l nan rotasyon chak jou. Yeah. E konsa l ye. Sa vle di, on nèg gen dwa gen pwoblèm avèk nèg yo, on nèg gen dwa gen tout pwoblèm, men ex Dabos, Blick, MP, SC Mix, gen de nèg, nèg la gen dwa wè w nan lari ou bloke l nan pwogram, men nèg sa yo fè anpil, anpil, anpil bagay pou rap kreyòl. Kounye a la, nou vin wè Baky nan yon lòt fòma. Baky se on nèg, gen de mizik l ap fè, se mizik Baky ap jwe, Baky gen dwa kriye, moun gen dwa ap kriye tou. Kiyès ki fè tranzisyon sa pou Baky? Èske se rete w rete w etidye epi sa w di shit man, lè m ap lage bèl rap yo vre, yo mache vre wi, men m santi kòb pa ka antre jan m konprann lè bagay yo t ap fèt la. Ou pa egare. Paske Baky kòmanse ap fwote a lòt moun, paske gen yon jan pou w abiye baz, gen yon jan w mete kò w, kòb ap oblije vini, paske lajan renmen lè l rive yon kote, li wè shit, menm si w pa, menm si w pa bay moun nan non, men gen yon blòf ou bay, lajan m satisfè. Kilè w deside pou chanje Baky a? E, monchè. Miami Boy, banm gade, banm gade mwen, banm gade mwen. Miami Boy frape la. Ou renmen lajan. Ou nan entè, e lajan sèlman w ap kontwole la. Non, ou konnen si sponsor a ba w yon bagay, fò m gade pou mwen. Fòk ou gade l, dakò. Ok, Miami Boy, pa gen pwoblèm, thank you. Ok, sa banm cash li out. Nou gen kado pou n ba moun yo la. Bon, nou pral ba moun yo kado jodi a la. Nou pral gade si nou pral ba moun yo kado. Alèk gen bon kè. Sa k pote chanjman sa a? E, ou te di m, tankou ou t ap pale de, e, pou mizik moun ki m fè yo kriye. Wi, paske lè m ap swiv Baky, m di, chet mesye, sa se yon gwo kou entèlijan k fèt la a, wi. Paske tout moun, pa gen moun ki ka doute de dout Baky, Baky se yon talan konfime. Kounye a la, si Baky chanje bagay la, se ke gon gran travay ki fèt nan staff la. Èske pa se Mati Domingue ki vin manadjè a, ki yon ti jan konn biznis, epi ki fè di Baky ye nan fòma sa m vle w wi granmoun? Ban m di w, Mati, ban m di w, Marly, premye manadjè m nan li te jere medya mwen. Lè m di w jere medya, sa vle di li pa t jere w mwen, paske m te gentan gen Non, sa se senbyoz. Non, Marly se afè pa nou. Nou tout nan senbyoz la, monchè. Wi, nou tout nèt. But Marly te vrèman gen koneksyon ansanm avèk tout medya yo. Sa vle di, depi m bezwen, m lage yon bagay nan entèvyou, m asire nan tout medya. Sa e pa Marly a. But nan pati Mati, Mati kreye imaj sa. Ou konprann? Mati kreye imaj Baky a de A a Z, paske se travay sa ke li fè. Li te di, depi lè m pral travay a Mati, li di, yo, ou se yon bèl atis, ou se yon trè trè bèl atis, ou plen talan, men m ta renmen.